Sonje Ayiti, entre les pages. J'exige d'excuses des excuses. Je veux des excuses, excuses. M se Dengina Placide, responsab atelye teyat nan lekòl kominotè de l'Espoir de Sima. M gen sou responsablite m yon gwoup de timoun de 9 a 17 an, kote ke n ap travay de teknik pou yo fè teyat. Nou travay avèk yo teknik vokal, egzèsis de diksyon, epi de jeux d'acteurs, kijan pou yo enpwovize tou. Alò, timoun yo vrèman enterese nan atelye a paske yo toujou la. Yo toujou la, yo toujou patisipe nan tout egzèsis k ap fèt. E yo vin pi alèz pou yo entèraji avèk lòt moun e pou yo jwe fas a yon piblik. Ofiramezi y ap aprann yon bann aptitid ki ka sèvi yo non sèlman pou teyat, men tou pou nenpòt kote yo ta genyen pou yo pale oubyen pou yo fè des activités. Pwogram sa ke Entre les Pages avèk Sonje Ayiti mete sou pye vrèman enpòtan, sitou pou timoun sa yo ki nan SIMA e tout timoun ki nan zòn andeyò yo, ki pafwa pa rive jwenn menm nivo edikasyon avèk timoun ki lavil yo. Donk, atelye teyat, atelye dans avèk atelye de craft sa yo ede timoun yo mete talan ke yo genyen deyò, yo aprann fè anpil bagay ki ka itil yo non sèlman pou kounye a la, men pou alavni, pou nenpòt kote yo ta genyen pou yo fè des activités. Donk, m ankouraje tout moun ki kapab, tout moun ki sa touche, kontinye sipòte pwogram sa a, pwogram Klere Timoun nan, k ap ede timoun yo aprann plis bagay, mete talan yo deyò, paske timoun yo se yo ki avni peyi a, se yo ki la pou fè demen pi bèl. Donk, tout moun ki ka ede, an nou ede sipòte pwogram Klere Timoun nan. Mèsi. Se yo ki avni peyi a, pa ka kite yo peri la. Rele.